santi m ap pou li. Mwen gen afeksyon pou li. Mwen gen santiman pou li. Ayiti. Hola, hola. Yeah. Yes. Ayisyen leve kanpe, ouvè zòrèy nou pou nou tande. Kèlkeswa kote n rive, fò n pa bliye kote n soti. Nou soti nan yon peyi istwa, peyi anpil rèv. Se pou nou toujou sonje ke nou se nèg Afrik. Fò n pa plede ak goumen. Nou tout gen menm rasin, zansèt nou te esklav. Ke nou t ap mache bwa pou fè tout travay ki Tousen Louvèti, ni Desalin pase. Ayibobo! Djaz notab. Mizik notab. Ayisyen leve kanpe, nou pran zòrèy nou pou nou tande, kèlkeswa kote m rive. Oyoyoyoyo. Nou sot nan peyi istwa, peyi anpil rèv. Se pou nou toujou sonje ke nou se nèg Dafrik. Fò n pa plede ap goumen, nou tout gen menm rasin. Zansèt nou te esklav, ke blan t ap mache van pou fè tout travay ki Tousen Louvèti, ni Desalin yo pase. Yes. Yes. Cadet de Jean Junior et petit frère, mon fils, comment vas-tu? New York City represent. Alò, yon lòt jan. Vantilatè. Hello, Nati, ou wè konsa e ou ka fè l. A wi, n a kontan. A wi, n a kontan, n a kontan wè yo. A wi, n a kontan. A wi, n a kontan, n a kontan wè. Ale, bonswa tout moun, bonswa tout moun, bonswa tout moun. E m trè kontan wè nou. M monte jodi a eksepsyonèlman a minui, se premye fwa m fè sa. E paske m panse ke pa rapò a dimansyon atant ki te gen otou de Zafèm nan, e m pa ta anvi vin pale de li e jis lendi, paske se le lendi swa ke m fè Facebook, e pandan ke m konnen anpil moun ta vle tande sa m pral di, sa m panse. E ou konnen pral gen anpil pale anpil, e lan pakèt pale anpil sa yo, ou pral jwenn anpil moun tou k ap pale sa yo pa konnen tou. E lè konsa, li yon ti jan byeze opinyon piblik la. M panse ke gen yon seri de vwa, gen yon seri de moun, gen de evènman lè yo pase, ou gen enterè fè pati de premye moun ki reyaji sou yo, pou kanalize opinyon an dan la bòn direksyon, pou opinyon ki objektif, yon opinyon ki pa gen pasyon ladan l, yon opinyon ki pral baze sou tout konsiderasyon teknik e petèt menm, mo a pa fò, akademik. E jounalistik, m kapab di sa tou. Donk, te gen yon gwo atant, e m kwè ke kantite moun ki te monte sou paj Facebook la pwouve ke te gen atant. Se yon chif ki balanse ase souvan antre lè 34 e 35 mil pèsòn. Malgre ke live la te gen ti pwoblèm teknik, pa ti pwoblèm teknik, gwo pwoblèm teknik o debi, nou jwenn yon piblik ki rete pasyan jiskaske yo jwenn sa yo t ap tann nan. E jodi a, Raphaël Ligondé pa gen pawòl e peye, se pa tout lè nou met Cash App, se pa tout lè nou met Zelle. Gen de lè nou bay rilaks la tou jis pou nou pale ak zanmi nou, jis pou nou pale ak melomàn. E se sa ki mete n la. Donk, jan nou di l lan, nou pwouve ke nou te gen anpil atant otou de show sa. Mwen, lè m ap gade show a, m ap gade reyaksyon anpil moun anba show a. Mwen gen anpil moun ki konprann, mwen gen anpil moun ki konprann, mwen gen anpil moun ki pa konprann tou. Mwen gen anpil moun ki vini avèk yon objektif presi, destabilize sa k ap fèt la, avèk dè kòmantè youn osi san sans ke dot. E gen de moun se pou sa yo la, se sa yo vin fè. Tandike mwen menm mwen panse ke tout inisyativ ki jèn ki fèk ap parèt, yon pwojè pa ka fèk ap parèt pou moun gentan gon pwoblèm avè l. Sa se yon bagay ki pa gen sans. Se menm jan m pa konprann tou ke lè ekip fèk ap parèt, epi ou t ap jwenn de reyaksyon biza anba l. Zafèm se yon pwojè ki nouvèl, ki nouvo. M pa tèlman konprann ke yon moun gen pwoblèm avèk yon pwojè ki poko menm, se yon timoun, se yon ti bebe, menm lè se de mizisyen koni ki ladan l. Men se yon pwojè ki, m pa menm anvi di jèn, mo jèn nan twò fò. Se yon pwojè ki anbriyonè. Ok. Donk, avèk ki santiman m gade show sa? M gade li avèk satisfaksyon, men m ap onèt avèk nou tou, m gade li a sèten nivo avèk yon sètèn desepsyon tou. E m pral elabore pou m esplike nou sa m vle di a. Lè n ap pale de Reginald Cangé, lè n ap pale de Dener Ceïde, n ap pale de pi bèl echantiyon mizisyen ke nou genyen lan sa nou rele etchèmay la. M pa renmen di mo etchèmay la, m konn sa, men pou n byen konprann mwen, m ap di l. Sa, lan mache mizikal la, lè w di Reginald Cangé, lè w di Dener Ceïde, ou pale de Dener, w ap pale de youn nan pi gran enstrimantis jenerasyon l lan. Lè w pale de Reginald Cangé, w ap pale de youn nan pi gran chantè jenerasyon l lan. E si w di youn nan pi gran chantè ayisyen tout jenerasyon konfondi, pa gen moun ki ka vin kouri dèyè w, paske Reginald Cangé te ka chita nan lakou Raymond Cajuste la, nan lakou Ti Manno a, nan lakou Koubano a, misye gen nivo pou sa, misye gen savwafè pou sa, misye gen ekspètiz pou sa, misye gen talan pou sa, misye se yon gran atis dans toute l'acceptation du terme. Donk lè w gen 2 gran atis konsa ki pral parèt, ou atann ou a yon pakèt bagay. Nan sans sa, mwen menm atant mwen yo te enòm, m pa pral di nou ke atant mwen yo konble a 100 pou 100. Mais je ne suis pas sorti déçu. Et je ne mâche pas mes mots, se pa kòmsi m ap eseye di bagay la yon jan pou m pa fwase pèsonn. M pa sòti déçu. Men m pa sòti totalman satisfè tou. M pral detaye, m pral esplike poukisa. Èske nou la? Èske nou avè m? Si nou avè m, ban m yon ti love, fò m santi n ap reyaji, fò m santi n ap vibe anba live la. Lè konsa m pale pi byen. Bon, fò m di nou Pipo Saint-Louis gon manager. Manager a met Cash App la. Se pa mwen ki mete l. Se manager a ki mete l. Donk, manager a met Cash App la. Ok. Donk, jan m ap di l la, lè n ap pale de mizisyen sa yo, nou gen dwa gen de gwo atant ki lejitim. Show a vini, premyèman, gon bagay ke m ap repete depi des lustres, e m panse l konfime jodi a. M pa konn konbyen malè ki pou rive nou lan afè fè live la pou nou rann nou kont de sa. Afè show live la, li gen pwoblèm ladan l. Paske gon pakèt paramèt ki pa depann de ou ke ase souvan ou gen dwa pa ka metrize. M ap raple atis ayisyen yo ankò ke sa y ap fè a la, li antre lan yon fòma show televize. Li antre lan yon fòma show televize. Sa vle di ke tout sa w ap gade pandan inèdtan, dezèdtan sou ti rektang, sou fòm rektangilè a oubyen sou fòm sa a, swa telefòn ou, swa ekran òdinatè w, swa yon televizyon, li ou antre otomatikman, si w vle, nan konsèp show televize avèk tout ce que ça comporte. E m ap repete l ankò yon fwa, atravè lemond, kote moun yo pi avanse pase nou, kote ke moun yo gen plis ekspètiz pase nou, kote ke moun yo estriktirèlman mye prepare ke nou, kote ke moun yo gen kòb lan men yo pase nou, kote ke yo gen eksperyans pase nou, konsèp full live pou televizyon an, se pa yon konsèp ki egziste ankò. Se bagay yo kite pou match foutbòl, pou evènman spòtif. Men evènman mizik, menm lè w ap gade tout Grammy k ap fèt yo, menm lè w ap gade show k ap fèt lan de aktivite tankou Orange Bowl, se de show pre-anrejistre, yo toujou gon delay. Menm lè l pa totalman pre-anrejistre non, men l gon delay kanmenm, e rezon an senp, se pèfeksyon y ap chèche, se de erè ki pa sipoze pase. Toutotan ke nou pa konprann sa, n ap toujou gen de show ki pa rantre lan estanda entènasyonal la. Jan m di w li a, lè ameriken, gen anpil gran atis ameriken k ap fè live, anpil moun di ke yo pa lan nivo nou sur le plan technique. Se vre ke yo pa lan nivo nou sur le plan technique. Men rezon an senp, se avèk ide y ap fè l la. Gen de gwo star ameriken ki fè live, yo fè l anndan lakay yo. Yo fè l lan lojik de konfinman, kòmsi m ta di w se yon jam, se yon trip. Sa vle di nèg la lakay li, l ap bwè gwòg li, l ap jwe gita l, l ap dis, l ap dat, li gen dwa fè yon live, ou wè l gen yon milyon view, se de sipèsta, se de megasta k ap fè yo, lan yon mache ki gen yon divèsite enòm, ki gen yon kantite de moun ki ka envesti ladan l, y ap fè gwo kòb, yo gen gwo sponsor lakay yo, men se lan yon lòt fòma y ap fè l, y ap fè l lan yon fòma ki gen yon rapò dirèk a konfinman an. Yo ret lakay yo, y ap jwe mizik, pa gen dekò, pa gen limyè, pa gen dis. Men m ba w garanti, pa gen okenn atis ameriken, pa gen okenn gwoup ameriken ki pa al antre lan yon sal de spektak, menm pou lan peryòd de konfinman an, oubyen menm lan yon stidyo de televizyon, pou l fè yon show totalman live. Sa a p ap janm fèt. E pou le prezan moman, lè n ap gade show ki fèt ann Ayiti yo, show ki fèt ann Ayiti yo, sur le plan technique, n ap rann nou kont ke show ki pi byen pase yo, se show ki pre-anrejistre yo. Show ki fèt pi byen yo, ki pa gen fiyoriti, ki pa gen detay, ki pa gen yon nèg k ap vin pale nan zòrèy nèg la, ki pa gen yon atis k ap pran yon boutèy dlo l ap bwè l sou sèn nan. Tout bagay sa yo inadmisib lan show televize. Sa vle di yon atis, l ap bwè, lè yon show pre-anrejistre, y ap pran yon break, li pral bwè, l ap rafrechi l, epi l ap kontinye sa l ap fè a. Men w p ap wè atis la pran yon boutèy dlo, l ap pase nan figi l, ou pran yon sèvyèt, l ap pase nan figi l. Otomatikman, nou pa lan standar la, depi n ap fè ti detay sa yo. Pandan n ap fè yon gwo bagay, epi gen yon kote, ondirè nou toujou vle fè moun yo konnen se Ayisyen nou ye, nou pa ka fin fè l byen nèt. Men nous avons vu quand même quelques shows kote ke nou antre lan standar la. Egzanp, show de référence la, show Ti Ansito a, avèk Maestro, le fait ke l te pre-anrejistre, ou pa jwenn erè ladan l menm. Se yon show televize li ye. Gen de bagay m tande de atis di kòmsi m pa tèlman konprann yo. M pa konprann yo. Se bagay, se ayisyanis nèt sa ye. Pa egzanp, lè Rutshelle fè yon show l di w du vrai live, se yon nonsans. Paske lè w gade mizè l fè avan l fè vrè live sa, e lè w gade byen tout sa l te ka bay, li reyisi bay apèn 60 pousan. Paske strès nan kò l, presyon nan kò l, dèlko ap kanpe, pwoblèm ap kanpe, tout kalite pwoblèm. Donk, gon strès ki fòseman deranje pèfòmans atis la, lè pwoblèm sa yo prezante. Nou viv li avèk Rutshelle, non sèlman li strese atis la, li strese fanatik li, li strese lòt moun k ap vin gade anba a. E an menm tan tou, li deranje atis la sur le plan financier tou, paske lè w gon bagay ki pral kanpe, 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 kanpe tout lajounen, pandan ke te gen moun ki motive petèt pou yo bay Zelle, pou yo bay Cash App, epi l ap kanpe tout tan, se tèt ou tiye. M pa konprann chwa sa a pandan ke yo ka gen menm rezilta a avèk show pre-anrejistre a. Èske lè show pre-anrejistre a pase, si pou l fè 40 moun, si pou l fè 50 000 moun, èske l pa fè l? M pa kwè. Ok? Lè n ap pran show BIC a, nou wè ankò se yon fo, pa t gen fioriti ladan l. Se bagay la ap antre youn lan lòt, ou pa jwenn fot ladan l, ou pa jwenn twou vid ladan l. Lè nou pran diferan sware an karantèn ki fèt yo, menm reyalite a. Show a pase dwat, li koule, li pa gen entèripsyon, li pa gen kanpe, li pa gen anyen. Sa vle di menm nèg ki MC a, li gen kapasite pou li repete sa l pral fè la, epi pou l fè l, pou l ap lage l byen. M ta renmen nou konprann ke se yon machandiz ke n ap vann e ke machandiz la sipoze pase san okenn enpèfeksyon. Se pa opinyon Pipo Saint-Louis k ap pase la kòmsi m ap enpoze yon bagay non. M ap pale de estanda entènasyonal. Sa m ap pale a la, se li Michael Jackson fè, se li Céline Dion fè, se li Ginette Reno fè, se li tous les grands superstars américains ki lan gran lakou, se sa yo fè. Le concept du live à 100%, c'est un concept qui n'existe plus à travers le monde. E ann di pito dans les grandes civilisations, oubyen lan peyi ki trè avanse yo, lan peyi ki metrize sa yo rele mache mizikal la, mache kiltirèl la, mache atistik la, bagay sa yo pa fèt ankò. E mwen di nou, se pa yon bagay ki ansyen non, depi ke lan ouvèti foutbòl ameriken Ozetazini, ke Janet Jackson t ap chante, epi gon bagay ki rive, gon yon bagay ki soti lan bra l epi sen l parèt, bagay sa fè yon pakèt skandal, gon pakèt sponsò k retire kòb yo, gen tout bagay, yo di w yo p ap fè erè sa ankò. Depi lò, ke l rele BET, ke l rele MTV Awards, ke l rele tout cho sa yo, se de cho pre-anrejistre. Pre-anrejistre. M ap menm rive pi lwen avè w, m ap di w remiz balon dò pou nèg ki renmen foutbòl yo, pre-anrejistre. Li pa full live. Li pre-anrejistre. Ok? Sa vle di ke fò n soti ladan l. Pa egzanp, mwen Roody Roodboy, misye di li menm l ap fè live, ou ka just swete ke tout bagay pase byen pou li nan yon peyi tankou Ayiti. Paske misye di w li menm, li pa vle pou l ap repete mizik, repete l 3 fwa, repete l 4 fwa, li vle tou lage l konsa. M respekte feeling misye sur le plan artistique. Men èske w wè risk ki genyen ladan l? Nan yon peyi tankou Ayiti? Lè w fin depanse tout lajan sa yo, 23, 24, 25 mil dola ameriken, epi yon senp dèlko ka bloke tout sa w te gen pou fè. E sa k pase Rutshelle lòt jou. Nou gen dwa bat lestomak nou kont nou, nou kontan de sa Rutshelle fè, men c'est un show qui a été quelque part gâché. Senpleman pa sa m rele yon aspè kote ke m anvi di moun yo bòne, sa vle di nou pa kab fè yon bagay a chak fwa nou wè l bay pwoblèm. E se pa premye live k ap fèt ke vire tounen n ap ret tann, n ap dis, n ap dat. Donk, premye pwoblèm ki te gen nan live aswè a se sa. Se evidan ke lè yo vin kapab jwe a, gon yon mobilizasyon, gon enèji ki te genyen. Omwen gen 20% ladan l k ale, paske chòk sa li panike w kanmenm. Avan w retounen lan ou menm, fò w gen anpil gason sou ou. Donk, nou rann nou kont de sa k pase lan cho sa, gon pakèt twou vid, gon pakèt twou nwa, gen de kote nèg yo pa chanje rad, Reginald pa chanje rad, tout bagay sa yo nou kanpe n ap tann. Epi nou wè ekran an tou nwa. Kòm nou renmen atis nou, nou ret tann li. Men mwen menm pandan m ap gade live sa, lan moman twou nwa, li te a 28 mil, lan moman twou nwa sa, lan 4, 5 minit li desann a 22 mil. Li vin remonte ankò pa la swit. Sa montre gen de moun ki p ap chita ap gade yon ekran òdinatè tou nwa k pa gen anyen k ap pase ladan l. Otomatikman, li pran yon cho, paske cho pa gen dwa sa. Yon cho televize pa gen dwa gen sa ladan l. E m panse ke sa yon ti jan deranje pèfòmans nèg yo tou. A yon moman de la durée. Sa se premye pwen negatif ke m soulve. Dezyèm pwen negatif ke mwen remake ladan l, m prale sou negatif yo. Dezyèm aspè ke m twouve ki negatif ladan l, se tematik cho a. Nou wè ke nèg yo te chwazi pou yo fè yon cho kote ke yo mete anpil aksan, anpil aksan sou Ayiti. Ce qui est une bonne chose. Se yon show ke yo te vle mete aksan sou kilti lakay la. E se yon show tou ki te vle ke nèg yo pòtè d'on mesaj. Dayè, ou wè lan show a, tout tan y ap pale de Site Letènèl, y ap pale de yon seri de kote ki an difikilte. Sa vle di ke yo pozisyone yo sur le plan social anndan show sa. Yo pozisyone yo tou antan ke nèg nwè nan show sa. Donk, avèk tout konsèp sa, mwen gon malèz ke show sa ouvri avèk le lac Majeur, ki totalman inapwopriye pa rapò a tematik de depa la. Totalman inapwopriye. Totalman inapwopriye. Sa vle di ke pandan ke w gon diskou nwaris, se pou w vin ap chante yon mizik ki chante pa yon atis ki reprezante les colonisateurs. Li parèt yon ti jan kontradiktwa pa rapò a diskou Dener, pa rapò a diskou Reji. E se pou sa m panse ke m toujou ap di nèg yo sa. Gen metè an sèn. Pran metè an sèn. Lè n pral fè tip de show sa yo, pran metè an sèn, prepare speech yo, prepare sa n pral di yo, paske ankò yon fwa, se yon show televize, pa gen dwa ale wè, pa gen dwa, moun pa gen dwa bege lan show televize. Ou pa gen pou ap bege lan show televize. Ou prepare tout sa w di, ou repete l jiskaske w di l byen. Ou pran tout tan w pou fè l, epi lè w lage l, randi a, pa gen plenyen ladan l ditou. Donk, m te twouve sa totalman inapwopriye. Twazyèm aspè, se evidan ke te gen de pwoblèm serye o nivo de ekleraj la. E la ankò, m panse pwoblèm ekleraj la, li vini jisteman pa rapò, si w vle, a presipitasyon. Aprè, pwoblèm ki tonbe a, m pa konn sa l te ye, si se entènèt, si se kouran, m pa konn sa l te ye. Kounye a, lè nèg yo vin remonte lan show a, ke yo te kòmanse deja, yo vin ap reprann show a, vin gon ti presipitasyon ladan l ki vin a la baz de sètèn ezitasyon. Sa vle di l vin tankou yon machin k ap pran vitès li epi gon kote l pran vitès de kwazyè li efektivman. Apa sa m siyale la yo, defisyans teknik yo, oke, yon ti kote w santi ke gon kouri, yon kouri vit k ap fèt. Apa de sa, ke m fin soulve kòm pwen ke m twouve ki negatif, mwen panse ke djaz la konfime sa ke nou te atann de li. Li konfime sa m te di yo. Paske moun ki abitye swiv Pipo sou konpa, m te toujou di l. M te toujou di lè m pran 2 pèsonaj sa yo, Reginald Cangé, Dener Ceïde, 2 pèsonaj ke m konn pèsonèlman, gen youn ke m konnen pi byen ke yon lòt paske m ap travay avè l depi jèn gason, e paske m te manadjè Fasil a yon moman de la durée. Sa vle di Reginald Cangé se yon atis ke m konnen byen e se yon moun ke m konnen byen tou. M ap di nou se yon moun, se yon fòt tèt. Se sa k rele yon nèg, se sa l panse a ki enpòtan pou li. Se pa nèg ke w ka chanje fasilman sa k lan tèt li a, lan tanperaman l. Misye se yon atis dans toute l'acceptation du terme. Misye se yon nèg ki renmen ti liks li, li renmen bagay ke l renmen yo, li sansib pou li. Men se pa yon nèg ki bay lajan enpòtans. Se pa yon nèg ki pral fè anyen sur le plan artistique pou koze lajan. Se pa yon nèg ki pral chante yon mizik ke l pa renmen pou koze lajan, paske mizik sa ka fè hit, li ka mache. Fò misye renmen sa l ap chante a. Se konsa. Misye se yon atis, lan tout sans ke w ka defini atis la, Reginald se yon atis. Yon revè, yon nèg k ap viv lan mond pa l, e yon nèg ki fè sa l renmen. E m te di l, m te di ke nou annafè avèk 2 atis. Nou gen youn lan yo ki se yon piris, ki se yon ideyalis de la mizik. Nou gen yon lòt ki se yon atis ki foute l de tout bagay, ki ap evolye inikman lan mond atistik li a. M di lè 2 nèg sa yo ansanm, nou konnen ke yo pa ka fè yon djaz ki pa baze sou aspè ideyalis, yon djaz ki foute l pa mal de sa moun panse. Priyorite nèg yo se art. E m panse ke yo pwouve l jodi a. Malgre tout enpèfeksyon, tout ti bagay ke w ka kritike, nèg yo vini avèk yon demach prèske esansyèlman atistik. Pa o nivo di dekò, m pa pale de aspè plastik la. Dekò la te kèlkonk, anpil limyè, pa mal, tou sa, men se pa kòmsi yon dekò ou pral di waw ou kwakseswa. M panse nèg yo te gen yon sèn ki estanda, tou senpleman san twòp pale anpil, san twòp limyè, san twòp bagay. Yon sèn senp, m kapab di. Sa vle di, depi n ap gade live yo, nou wè de sèn ki pi ekstravagan ke sa, tankou sèn New Look la, tankou sèn Klass la dènyèman, e tankou sèn Ekip la tou, ki gen plis limyè, ki gen plis jwèt limyè, ki gen plis bagay sa yo. Men ou te gen yon sèn ki akseptab, ou pa gen gran chans ou pa di. Gen de moman lan spektak la, gen de sijesyon de limyè ki enteresan. Pou moun ki pa konprann lan premye pati spektak la, lè y ap pale, mwen anpil moun ki t ap di nèg yo lan fènwa. Sa se yon chwa ke l ye. Se yon chwa ki lye, si w vle, a tip de mizik ke yo pral jwe a. Non sèlman nèg yo ap jwe de mizik ki pale de Ayiti, epi nèg yo pral jwe de mizik ki tradui, si w vle, aspè kilti lakay la, kilti vodou a, rasin nan. E kilti vodou a pa gen limyè ladan l. Li gen lanp, li gen balèn, li gen dis, li pa gen gwo ekleraj ladan l. Donk, chwa limyè a, jan w te wè limyè a tamize a, sa se yon chwa li ye, se yon kalkil li ye. Se espre yo fè, yo fè l konsa. Lè m ap analize, mwen ba nou tout detay yo. Donk, se espre yo fè, yo fè l jan w wè yo fè l la. E yo chwazi tou, lan moman sa a, pou yo mete an evidans moun k ap pote mesaj yo. Nou ka wè lè Dener ap chante, n ap wè limyè a etenn prèske lan tout fon sèn nan e ke gon limyè ki eklere esansyèlman Dener. Sa se yon chwa. E dezyèmman, lè y ap jwe pati vodou yo, yo tamize limyè a volontèman. Epi lè yo vin fè cho tanbou a, ki pou mwen menm se kote ki pi enteresan lan sware a, pou mwen se le clou de la soirée. Pi gwo moman sware a. Se pa moman ni Reginald ni Dener t ap chanje, n ap pale sur le plan spectacle ki vandab sur d'autres marchés, spektak kote nèg yo ap jwe tanbou a, se moman ki pi fò nan sware a. Non sèlman ou gen 2 tanbourinè k ap egzekite patisyon an fidèlman, ok, yo ap jwe yon mizik ki apwopriye a kilti lakay nou, men sa k pi enteresan ladann nan pou tout moun k ap pale tout tan, k ap pale de rabòday, sa nèg yo t ap jwe sou tanbou a lan fen mizik la, se li k rabòday la. Se li, se sa a ki rele rabòday la. Ok? Pou n pa konfonn avèk bagay afrobeats, tout bagay. Men nèg yo fini l avèk yon rabòday, nèg yo kòmanse l avèk yon yanvalou, epi nèg yo fini l avèk yon rabòday, yo pase l yon petwo, yo pase l yon ibo, epi yo tonbe l yon rabòday. Sa vle di ke se 2 tanbourinè ki metrize ritm lokal yo ki t ap jwe tanbou a. Epi apa de sa, nèg yo ofri nou yon spektak de dans ke nou pa janm wè lan live sa yo. Ke nou pa wè djaz ayisyen ap fè fasil menm. Djaz ayisyen, menm djaz rasin yo pa fè l lan nivo nèg yo fè l la. Kote nèg yo pran, m pa konn si se yon twoup de dans, men yo pran 2 dansez k ap danse yanvalou a avèk tout sa k konsène dans lan antanke fòm dekspresyon kòporèl. Epi nèg yo tonbe lan rabòday la, epi medam yo ap danse, medam yo ap byen danse. Pou mwen menm, se te le clou de la soirée. E kwè m si w vle, si w pran sware sa w mete l sou yon platfòm entènasyonal, kwè m si w vle, se sa k pral fè pi gwo resèt yo. E l konfime yon bagay ke m bouke di djaz konpa yo, men poukisa n pa entegre sa? Paske tip de dans n ap fè la yo, lè Kassav ap fè festival li yo, se yo dansez yo ap fè. M pa janm konprann poukisa djaz konpa toujou ap pran yon bann dansez k ap vin danse hip hop, k ap vin danse tout bagay, pandan ke anndan konpa a, gen aspè rasin nan ladan l. Paske jan tanbou konpa a mache, gen anpil kote w al dan laryè peyi, w ap jwenn ritmik sa a, jan l ap mache a. Sa vle di ke konpa dirèk la, gen posiblite non sèlman pou l fè de spektak de dans kote moun ap danse konpa, men kote si l ta vle fè spektak, li ta gen enterè entegre de bagay ki gen rapò avèk kilti lakay nou. Nan sans sa, m di mèsi a Reginald, m di mèsi a Dener Ceïde, paske yo fè sa. Mwen menm, cho sa a, li vle di anpil pou mwen antanke Ayisyen, paske se rarman, jan m di li, andeyò de ti movèz nòt le Lac Majeur la, mwen pa t lan plas li. E menm mizik panyòl la ke misye egzekite ekstrèmeman byen, ekstrèmeman byen, apa koral la k t on ti jan akote. Men mwen menm m pa t ap mete l lan cho sa pa rapò a tematik sware a. Mizik panyòl la, li pa t nan plas li tou pa rapò a tematik sware sa, pa rapò a jan nèg yo te abiye a. Reginald kòmanse sware avèk yon tenue de généraux de la guerre de l'indépendance, Dener abiye avèk tenue, si w vle, homme fò yo, sa vle di tenue, sa nou rele vodou a, vodouyizan an, se avèk tenue sa. Li pa matche avèk mizik panyòl, merengue, li pa matche avèk le Lac Majeur. Se sèl fos nòt ke m te note, e nou fè yo souvan, fos nòt sa yo, paske nou pa aksepte pou nou gen de metè an sèn. Donk, jan m sot di l li a, cho sa, se pi bèl moman sware a. Premye aspè sa ke m analize pou nou. Li klè ke de mesye sa yo fè yon chwa. Yo fè yon chwa ki ekstrèmeman difisil. Yo fè yon chwa ki konplike pa rapò, si w vle, a reyaksyon piblik sa. Pou yo genyen batay sa, se nou k pou fè yo genyen l. Se nou k pou fè yo genyen l. Paske lè n gen jèn gason ki chwazi pou fè bon mizik, epi ki pou fè de pwopozisyon ki diferan de pwopozisyon tout moun ap fè a, ki chwazi pou pa tonbe lan fasilite a, m panse ke yo merite ankouraje. Nèg yo prezante yon djaz ki gen yon pakèt fasèt, sa yo rele, ou kapab di yon djaz world beat, ki kapab vizite diferan rit, se te previzib konesan Dener, se te previzib konesan Reginald, ki se yon nèg ki renmen reggae, ki renmen chansonèt fransèz, ki renmen yon pakèt tip de bagay. Mwen menm, mwen konnen ke l pa t ap otreman, lè w gen de mesye sa. Premyèman, yo fè chwa sa a, ki yon ti jan pa rantre, si w vle, lan lojik sal de dans nou yo, jan nou fè spektak nou yo, li petèt pa fin antre ladann menm. Men yo fè chwa a kanmenm. Sa deja se yon ak de kouraj ke l ye. Dezyèm ak de kouraj la, se ke nèg yo chwazi pou yo fè yon konpa, ou anvi di ki ansyen. M pa renmen mo sa non, paske mizik pa konn ansyen, li pa konn nèf non. Men pou n konprann sa m vle di a. Sa vle di nèg yo al nan ansyen lakou a. Sa vle di nèg yo al nan lakou konpa tradisyonèl la. Avèk anpil brek, avèk yon prezans soutni dè pèkisyon, avèk yon prezans akri de liy gita, ni gita k ap fè solo a, ni gita akonpayman an. E ou gen de gitaris ki se de solis, men ki gen deksterite pou yo fè travay akonpayman avèk anpil efikasite, sware sa a pou vole. E nèg yo chwazi tou pou yo rantre lan yon repètwa trè ansyen. Nèg yo jwe Toto, nèg yo jwe Rodrigue Milien, nèg yo jwe Toto Nesesite, nèg yo jwe Skacha, nèg yo jwe DP Express, nèg yo jwe Koupe Kloure. Nèg yo pa entèprete youn lan mizik k ap mache la. Nèg yo jwe mizik pa Zafèm nan, nèg yo jwe Rezilta, men nèg yo te gen dwa di yo pral jwe mizik, tout mizik fasil yo, yo te gen dwa di yo pral jwe de mizik Reginald te chante lan Zenglen. Sa, ce serait la solution facile. Nèg yo chwazi pou yo pa rantre lan solisyon sa. Nèg yo vini, yo lage yon repètwa ki konsène sa yo rele konsèvatè yo, sa yo rele defansè otantik konpa dirèk la, ki minoritè sou mache a, epi nèg yo chwazi pou se sa yo fè. Ou konn sa sa pwouve? Sa pwouve se de atis ki foute yo prèske totalman de sa moun ka panse. M gen lenpresyon yo menm foute yo de si sa yo fè a ap mache. Ok. Yo deside swiv tèt yo, yo deside swiv feeling yo. E menm jan yo prezante show a, ou wè se sa l te ye, dès le départ. Yo pa vin fè yon show pou yo jwe mizik moun konnen deja, mizik k ap mache, mizik bagay fasil. Yo vin fè yon show ki o depa enpresyone tout moun. Nèg yo, tout nèg konn se de, se konpa k pral pale, nèg yo ap jwe mizik rasin, nèg yo ap jwe, nèg yo ap fè yon seri de bagay kòmsi. Gon dènye kote nèg yo ap fè yon show gita, nèg yo se blues y ap jwe avèk rock. Sa vle di nèg yo ap fè yon dyalòg, se sa yo rele yon dyalòg an mizik. Sa vle di, Dener ap pale, ap pale, ap pale an blues, Makayòs ap reponn li an rock and roll. Fò gen anpil gita pou fè sa. Fò gen anpil gita, fò gen anpil konesans mizikal pou reyisi fè tip de dyalòg sa yo. Donk, nèg yo fè, jan m t ap di l la, yon chwa ekstrèmeman difisil. Jan m te di l anba live la, moun ki konprann ap konprann, sila ki ka konprann ap aksepte, sila ki ka konprann ap ankouraje. Men li klè ke se pa tout moun ki pral konprann pwopozisyon sa a ke nèg yo ap fè a. Gen moun ki di ke pa gen anyen de nouvo lan live sa a. Wi, m panse gen bagay de nouvo lan live la. Sa m sot siyale la pa rapò a cho tanbou a, li klè ke s on nouvote l ye. S on nouvote, se premye djaz depi dè tan. Antouka, sou ces 20 ou 30 dernières années, m anvi di, se premye fwa m wè on djaz konpa ki kanpe sou on sèn epi de dansez ap danse bon fòlklò ayisyen. Lòt nouvote ki gen ladan l, se ke lan diferan prestasyon live ke nou wè sèjousi a, pa lan tout, nou rarman wè, kòmsi m ta di w ke enstriman ap eksprime yo otan. E li petèt menm eksprime l twòp. Sa vle di ke nou pa jwenn sa souvan, bon solo gita avèk gitaris k ap eksprime yo. W ap jwenn li petèt un peu lan Nu Look, ou jwenn li un peu avèk Pozo lan Klass tou, il faut le dire. Men pa otan, li pa osi prezan, li pa osi kontini, li pa osi soutni. Sa vle di ke li klè ke nèg yo konsyan yo se de gitaris, li konsyan ke se de gran gitaris, epi nèg yo deside ke yo menm y ap use potansyèl yo, y ap use fòs yo, y ap mete l an evidans. Sa se yon nouvote ke nou jwenn yon djaz k ap jwe avèk otan, kote ke li apiye prèske esansyèlman sou liy gita a, paske majorite djaz k ap jwe sèjousi o nivo de la melodi, yo plis apiye sou kibòd la. Sa vle di ke liy direktris melodi nan Zafèm jiskaprezan, nou santi ke se gita a ki pral lead. E nèg yo fè yon chwa avèk 2 gitaris hors concours. Ayiti n anvi di ke 2 nèg sa yo fè pati de meyè gitaris ki gen nan moman an. Yo gon di plis sou anpil lòt gitaris ki o devan de la sèn an tèm de divèsite. An tèm de divèsite, lè m di divèsite a, se 2 nèg ki alèz nan diferan rit yo, se 2 nèg kilti mizikal yo ekstrèmeman devlope, ekstrèmeman avanse, paske se 2 nèg ki abitye jwe lan lòt lakou, se 2 nèg ki jwe lan 2 band, ki jwe djaz, ki jwe blues, ki jwe dis, Makarios se yon nèg se lan Manhattan li t ap jwe tout lajounen avèk blan, idèm pou Dener Ceïde, sa vle di kilti mizikal nèg sa yo ekstrèmeman laj, sa vle di ke yo enfliyanse pa yon pakèt lòt tandans epi yo entegre l lan konpa a. Jan m di w li a, gon kote nèg yo ap jwe rock, nèg yo ap jwe blues anndan yon koupe dloure. Nèg yo ap jwe rock, nèg yo ap jwe blues anndan yon mizik Rodrigue Milien ki o depa pa fòmate pou sa. Nòt pozitif. Lòt bagay ki klè pou nou remake lan sware sa a, se ke djaz sa a, liy van sa ke m wè a la, m pa konn si l ap pou yo nèt non, men se yon liy van redoutab. Se yon liy van ki gen yon presizyon prèske chirijikal. Liy van an pa fè flay menm. Liy van an pa fè flay menm. Djaz sa gen plizyè bagay ke l gentan montre w. O nivo playing, pandan ke se premyè prestasyon, li sèt te gen kèlke ti enpèfeksyon. Li gen kèlke ti flay ke m panse ki nòmal pou premyè prestasyon. Men li klè ke djaz sa, lè w pran l nan tout liy li, nan tout konpatiman jwèt la, li pa gen twou vid. Li pa gen apriyori ladan l. Se yon sèl moun nan djaz la ke m gen rezèv sou li pèsonèlman. M pa di l pa bon non, paske w pa ka jije yon mizisyen a premyè prestasyon li. Ann di ke se yon sèl moun ki pa rive sou mwen pèsonèlman aswè a, ki pa enpresyone m pèsonèlman, se kibòdis la. Se sèl li menm. M pa di l pa bon non, byen tande sa m di a. Men li, pou mwen menm, li pa t nan dimansyon lòt mizisyen yo o nivo de la pèfeksyon. Li pa t nan dimansyon sa a. Ban dèyè a, tight. Ou gen yon gongis ki ekstrèmeman diskrè. Se yon gongis k ap fè sa yo voye l vin fè a. Se sa ki rele yon gongis ki dwat. Li pa vin fè pele, li pa vin fè anyen. Ou gen yon batè ki trè aplike. Ou gen yon bon grenn tanbourinè an la pèsòn de Yayam. Sa vle di ban dèyè a tight. Se pa yon ban dèyè ki spektakilè k ap fè pele non, men se yon ban dèyè k ap fè djòb la jan pou l fè l. Ou gen yon basis ki kareman bon. M pa wè figi li, m pa konn kiyès ki basis la onètman. Men ou gen yon basis kòmsi misye gen ren, misye gen melodi. Ok, misye gen ren, misye gen melodi. Konn sa sa vle di? Ren an, ren an se basis ki kenbe 1 2 a. Sa vle di li kenbe 1 2 a, li kenbe 1 2 a. Sa vle di ke djaz la chita. Sou nap konpa a, djaz la chita. M toujou di ke nap konpa a, se ban dèyè a avèk bas la. Tout lòt bagay yo se engredyan ke w mete sou nap la. Paske konpa a fòmate pou sa. Konpa a fòmate kòmsi m ta di w pou ban dèyè ap frape. Natirèlman avèk le tan li pa t konsa o depa, men li vin evolye lan fòm sa. Ban dèyè ap frape epi gen bas la k ap fè soutyen an. Donk se bas la avèk ban dèyè a ki detèmine tout sa kibòd pral fè, tout sa gita pral fè, tout sa. Sa vle di se pa de enstriman ki la pou yo fè pele. Se pou sa lè n ap kritike yon gongis lè l ap fè djòb li, yon gongis pa gen lòt djòb pou l fè. Gen de gongis tankou Choupit Jakè k ap fè anpil sòti, k ap fè bagay sa yo, sa pa rantre lan liy konpa a. Èske w konprann sa m vle di w la? Jan pou l antre. Sa vle di ke ban dèyè a tight. M pa kwè m bezwen di gran choz sou liy gita a. M pa kwè m bezwen di gran choz sou liy gita a. Liy gita a kareman enpresyonan. Men kanmenm n ap pale de Makarios Césaire, n ap pale de Dener Ceïde. Kisa n pral di sou chantè yo? Reginald Cangé rete egal a li menm. Natirèlman, m panse ke Reginald pafwa gen tandans fè twòp bagay, pèsonèlman, m panse sa. Gen de lè m panse ke misye yon ti jan deranje melodi mizik yo afòs de fè twòp bagay. Men misye pa fè yo paske l ap fè enteresan non. Misye se konsa li ye menm. Sa vle di ke se mak fabrik misye ki ka pa moman nwizib. Paske pa moman, pa egzanp, lè misye ap jwe mizik Rodrigue Milien an, ki se yon mizik ke m adore, gen de kote misye chanje melodi yo ki deranje m pèsonèlman. E mwen menm mwen fè pati de moun ki panse ke lè yon nèg ap manyen yon klasik, ou ka fè des ajouts ladan l, men m twouve ke w pa gen dwa chanje liy melodik la. Ou ka fè ajoute de bagay ladan l. Donk gen de kote misye chanje melodi Rodrigue yo, e se de melodi ki te tèlman byen chita, m twouve ke misye pa t oblije fè sa. Dener se yon nèg ki chante avèk anpil jistès, Dener pi dwat. M panse lan sans sa, c'est une bonne chose que Dener soit accompagné de, que Reginald soit accompagné de Dener comme chanteur. Paske mesaj yon ti jan koule pi vit. Paske lè w gen Reginald pandan tout yon sware k ap fè tout ekstravagans yo, tout koub li yo, gen de kote kòmsi l yon ti jan, li ka yon ti jan nwizib. Malgre tout dimansyon chantè a, l'excès en tout nuit. Pa moman Reginald eksesif. Ok. M gentan pale anpil wi la. Banm pran ti mizik pou m fè yon ti rafrechi vwa a. Epi m ap gade reyaksyon nou anba live la. Zafèm live grande première, live from New York. Les commentaires de Pipo Saint-Louis. Ok. Ok, mèsi Philippe Michel pou non basis la, e ou di mwen se Delva Michel. Delva Michel, bon, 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 bon grenn basis. Pandan m ap pale la, m lage Zafèm k ap jwe la. M pa konn ki kote w kanpe. M pa konn kisa w anvi di. Men sa w ap tande la se yon djaz k ap jwe byen. Se yon djaz ki gen nannan. Dayè nèg yo vini, nèg yo vini si w vle avèk fòma tradisyonèl konpa dirèk la. Nèg yo vini avèk fòma tradisyonèl konpa dirèk la. Sa vle di fòma tradisyonèl konpa dirèk la depi kèlke zane. Fòma tradisyonèl konpa dirèk la lan modèl 70 la. Lan modèl, pa 70, lan modèl aprè 76 la. Paske modèl 70 la te yon ti jan diferan. Aprè 76 jiska 86, 87, te gon modèl. Zafèm antre, si w vle, lan fòma tradisyonèl la. Natirèlman, gon enstriman ke jeneralman ou te konn jwenn nan djaz konpa lontan yo, ke w pa jwenn nan Zafèm, se twonbòn nan sèlman. Men li jwe l yon fòma tou, ki retwouve fòma Skacha number one nan, paske Skacha pa t konn jwe a twonbòn tou. Sa vle di n ap pale de twonpèt, yon saksofòn. Oke? De gita, yon pè gita. Liy dèyè a, ki se batri, tanbou, epi yon kibòd. Epi de chantè. Sa vle di, nèg yo rantre nan lakou fòma tradisyonèl la. Nèg yo ap jwe konpa nan tout pureté li. Ou deja wè ke se yon djaz ke kèlkeswa mizik li pral jwe a, li gon metriz ladan l. Nèg yo jwe yon koupe kloure, antann pou n antann nou. Nèg yo bay konpa manba a, malgre bongo a pa la. Paske bongo a se youn nan enstriman ki idantifye konpa manba a. Malgre bongo a pa la, bas la ap fè yon travay tankou yon banbou. Li fè w bliye absans bongo a. Sa vle di nèg yo bay bon konpa manba a. Lè nèg yo ap jwe Depi Express a yo gaye a ki se yon mizik ase rapid, trè difisil, ki mande anpil ren o nivo de travay gita a, gita yo a egzekite l. Se sèl kibòdis la, lan yo gaye a de fason tout patikilyè, m panse ke misye pase akote solo sa a. Men l t ap twò bèl, sensèman l t ap twò bèl pou pa t gen erè ditou. Paske gon faktè lè yon nèg ap fè grann premyè li, menm lè w wè nèg yo parèt kòmsi m ta di w avèk tout asirans yo, nèg yo strese kanmenm, gen ti strès. Ap toujou gen ti flay. Èske w konprann? Ap toujou gen ti flay. Men dan lansanm, pa gen manti nan sa. Nou wè se yon djaz ki gen yon pakèt avni sur le plan musical. M di sur le plan musical, di l la, peyi Dayiti, depi kèlke zane, plis ou nèg pou chwazi fè bagay la byen, plis ou chwazi fè l, plis ou chwazi fè l, eskize mwen yon segonn, feedback la, plis ou chwazi fè l pou l gon nivo, se plis li konplike pou l mache. Èske se sa k pral rive Zafèm? M pa konnen. M swete ke non. Mwen onètman panse ke nèg yo fè yon chwa ki trè danjre. Paske nou wè kisa k ap mache semèn la, se ti mizik, se ti labouyi, èske w konprann, se bagay ti cheri, doudou, m anvi renmen w, m anvi sesi. Lage Savalou, yon djaz ki te vin sou goumen a moun, lè m di w sou goumen a moun nan, li vin fè yon ris, li pran yon ris, li vin fè yon diferans. M swete ke lè Zafèm sòti albòm li, sa k rive Disip la, e pa li k pase l. Paske Disip fè yon albòm dirèk de yon trè wo nivo, e n ap pale de 2 dènye albòm Disip yo. Tout moun dakò ke albòm yo bon anpil mizikalman, men ou pa ka di ke se yon djaz ki cho, se yon djaz k ap mache. Donk m swete pou Zafèm ke sa pa pral rive l. Men an menm tan tou ou wè se yon djaz tou ki. Li klè ke nèg yo gen pwojè mache entènasyonal la. Li klè ke Dener pa al jwe sou kontak ke l genyen dan lentènasyonal. Li klè ke lè l pran Makarios ki gen yon sètèn liminozite, si m ka anplwaye tèm sa, sou yon seri de platfòm entènasyonal, li klè ke nèg yo ap jwe yon tip de mizik ki ka rive sou entènasyonal la. E dayè m panse ke chwa spektak sa, se sa k fè yo fè l konsa. Se yon spektak, si sur le plan teknik li te reyalize, m pa konn kiyès ki reyalize show sa pou yo, an tèm de filme, men moun sa fè yon trè movè travay. Trè, trè movè travay. Sa vle di gen anpil amateuris lan reyalizasyon spektak sa. Sa vle di gen de kote chantè yo ap chante epi kamera rete fikse sou nèg k ap soufle yo ki just kanpe a twonpèt la nan bouch yo p ap fè anyen. Sa vle di gen anpil ti sa. Men li klè ke djaz la fè chwa pou l mache pran mache entènasyonal la tou. E nèg yo kwè ke yo ka fè l avèk entèpretasyon de twa klasik ki mache sou mache entènasyonal la, epi nèg yo kwè yo ka fè l tou lan konpa dirèk, lan liy di a, lan fòm tradisyonèl li a, sou konpa dirèk ki gen van ladan l, ki gen kwiv ladan l. Li ka etonan pa rapò a ouvèti Dener sou mache entènasyonal la, ke misye pa mete yon ti koulè hip hop, yon ti koulè ladan l nan sa l ap fè yo. Aparamman, misye se lansyèn. Èske o nivo de konpozisyon yo se konsa l pral ye? Je ne sais pas. Men aparamman, menm jan w ap gade jan nèg yo jwe Rezilta, jan nèg yo jwe Gaye, jan nèg yo jwe Ayiti Skacha, aparamman nèg yo se lan ansyèn ekòl la yo kanpe, se lan lakou 76, 77, ane 80 an, se lan lakou sa ke yo deside pou yo kanpe. Donk frè m, sè m k ap tande m sa k ap pale la, pa okipe moun k ap pale. Pa okipe okenn moun ki p ap fè analiz ki chita sou mizik. Djaz sa, li sipoze yon bèl djaz. Li sipoze yon gwo djaz. Pou m byen di, pou m byen ilistre sa m panse a, manje FM se yon djaz ki ka pozisyone l tankou Magnum Benji. Sa vle di yon djaz ki fè yon chwa difisil sur le plan musical. Li, ann wè Zafèm konsa. Se yon djaz ki pozisyone l tankou Magnum Band jenerasyon sa, jan l lage la. Avèk yon prezans soutni de gita, avèk yon tip de tèks byen defini, ou wè nèg yo chwazi mizik y ap jwe. Paske swiv byen pifò mizik nan prestasyon sa, majorite se de mizik ki pòtèz de yon mesaj kèlkonk. Ke se swa Ti Pouchon, se yon mizik ki gen yon mesaj ladan l pa rapò a sosyete a, ke se swa Ayiti Skacha ke yo chwazi a, ke se Kavalou ki se mizik pa nou, pa yo. Ok? Tout mizik ke yo chwazi yo, jiska mizik rasin ke yo chwazi yo, w ap rann ou kont ke pifò chwa sa yo baze sou de mizik ki gen yon tematik an komen ki se Ayiti, ki se sosyete ayisyèn nan. Chwa sa pa toujou fasil pou fè l, sitou lan konpa dirèk, ki se yon mizik kounye a depi kèlke tan, se Ti Doudou Cheri ke nèg ap chante. Se Ti Doudou Cheri k ap mache. Cheri w ale kite m, se nèg k ap plenyen, se tip de mizik sa yo k ap mache depi kèlke tan. Donk se yon chwa difisil. Èske nèg yo ap kapab kanpe dèyè chwa sa a? Wi, y ap kab kanpe dèyè l si nou menm ki anba live la la, si nou menm ki fanatik konpa, si nou menm ki fanatik bon mizik, nou chwazi pou nou sipòte yo lan kalite paryaj difisil sa a. E, bon, la, mwen monte a 1 è di maten, m pa pral rete anpil. Jan m di a, m te vle reyaji sou live la. Men m ap pwofite tou e pase yon ti mesaj pa la swit a de twa reyaksyon ke m ap wè anba live la. E reyaksyon sa yo, mwen menm pèsonèlman, y ap toujou deranje m. E mwen menm a tit pèsonèl, mwen toujou, sa toujou deranje m lè y ap mete m anfas yon lòt nèg. Oubyen tankou m ap fè yon live la, epi yon nèg parèt epi l ap kritike petèt lòt animatè ou kwakseswa. M panse ke nou rive lan kafou Ayiti a kote ke nou sipoze bagay mache. Menm sa n pa renmen yo. Nou sipoze rive la. La, yon nèg gen t ap di w, bon, Nu Look pa gen plas li ankò, Klass pa gen plas li ankò. Ann pa wè l konsa. Ann wè ke nou gon nouvo djaz sou mache a ki pral pwopoze bon mizik, enfliyanse anpil lòt moun pou fè menm wout avè l. Paske m panse nan moman la, si gen djaz ki ta gen pwoblèm pa rapò a sa Zafèm montre ke l ka fè a, pa rapò a sa Zafèm montre ke l pral fè, li sètènman pa Nu Look, li sètènman pa Klass, li sètènman pa Zenglen. Ann antann nou sou sa. Paske 3 djaz m site la yo, se 3 djaz ki ka jwe a nenpòt djaz k ap jwe konpa sou planèt la. Ann klè sou sa. Ou kapab pi renmen yon djaz ke yo, ou ka yon djaz yon ti jan pi eklektik. Men 3 djaz sa yo, Zenglen, Nu Look, Disip tou. Lè Disip sou jwe byen pa rapò a konpozisyon l, se 2 djaz konpa. Sa vle di ke ann di ke Zafèm se lan liy sa l antre la. Li antre lan lakou Nu Look la, l antre lan lakou Klass la, l antre lan lakou Zenglen an, l antre lan lakou djaz ki fè chwa pou y ap jwe konpa dirèk pur la. Se vre gen de twa lan yo semèn sa k ap bay ti chout sou kote la, ap jwe yon sòt de sa nou rele zouk love la. Se domaj. Men lè n pran djaz yo lè y ap jwe live, se de djaz ki byen chapante, se de djaz ki byen striktire. Donk, ann pa chita n ap polemike tout lajounen oubyen n ap swete malè pou lòt djaz. Mwen menm, si Zafèm vin la, se kraze pou l kraze Nu Look, se kraze pou l kraze Klass, m ap swete ke Zafèm pa mache. Paske se pa sa n bezwen. Nou pa gen anpil bon djaz nan peyi a. Nou pa gen anpil bon djaz konpa dirèk. Konpa dirèk la an danje. Sa vle di djaz ki rete konpa, fenomèn sa yo k ap monte, k ap anvayi nou, bann kote ti jèn pa ka konsome konpa. Nou pa sipoze ap chèche polemik tout itil nou anyen. Il faut arrêter de faire ça. M pa ka dirije lespri w moun, m pa ka dirije panse w moun, mwen ka opine sou sa w di a. Men onètman chak fwa moun di l, li nwi m. Ke chak fwa gon bagay, djaz la poko menm parèt. Li poko menm parèt, nou gentan bezwen mete l anfas Nu Look, nou bezwen mete l anfas Klass, nou bezwen mete l entèl pèdi plas li. Ou konprann? E m ap di nou yon bagay, lan reyalite nou ye la, lan moman de konfinman sa, tout moun lan menm plas. Pa gen djaz k ap jwe, tout djaz se goumen la sou rezo yo. Rezo yo gon reyalite ladan l. Majorite lan nou, nou p ap fè anyen, nou monte sou rezo yo, nou p ap peye. Epi djaz yo ap jwe pou nou, si n vle ba yon ti cash app nou bay li, si n vle ba yon ti Zelle nou bay li. Men djaz yo ap jwe pou nou. Donk alarigè li nòmal pou tout djaz ap fè 30 mil moun, 40 mil moun, 50 mil moun. Alarigè li nòmal. Kounye a nou pral gade djaz k ap mache aprè konfinman, lè rekòmanse gen bal, epi nou pral wè si djaz pral fè 1000 moun peye, 2000 moun peye, e lè sa nou pral konnen nou pral antre nan yon mache konpetitif, se lè sa nou pral konn vrè reyalite mache a. Paske lè yon live gen dwa gen 30 mil moun, gen dwa gen 28 mil moun ladann ki pa janm al nan yon bal. Gen dwa gen 28 mil ladann ki pa janm peye yon bal. Gen dwa gen 28 mil moun ladann se sou entènèt la yo chita sèlman y ap gade djaz k ap jwe. Donk pou mwen menm, bagay sa li pa ban m tanperati biznis lan vre. Lè m wè yon djaz fè 40 mil moun, mwen byen kontan pou li. M byen kontan m wè 40 mil moun k ap gade yon djaz Magnum Band m ap sot Band fè 424 mil moun an total. Bèl chif. Men èske aprè konfinman an, si n lage Magnum Djoumbala l ap fè 2000 moun peye? Se sa reyalite a. Se sa reyalite a. Donk se byen d'avoir une bonne recette sur les réseaux, men èske resèt ke w fè a li tradui reyalite mache mizikal la? Pèsonèlman, je pense que non. Paske mwen byen di gen de atis la w wè ki gen 1 milyon moun k ap swiv yo, sepandan w mèt mete yo bakyad la, yo pa ka plen l a 100 moun. E sa vrè reyalite a. Se moman pou nou ankouraje tout djaz. Mwen menm m ap vini, m ap kritike. Sa m panse k pa bon yo, m ap di l. M p ap kritike de manyè destriktiv pou m detwi pèsonn. M ap fè yon kritik avèk lide pou bagay la avanse. E m gon jan m fè kritik. M gon jan m fè l. Pa egzanp sa, mwen fè tout peryòd konfinman m ap di tout djaz fè de cho pre-anrejistre. Epi n rezoud tout pwoblèm nan. E se menm jan m di ke live fasil ap fè. E pa fasil. Zafèm ap fè, paske Zafèm ap bezwen yon lòt live, si konfinman an dire lan 2 ou 3 mwa petèt, pou l konfime tout sa nou panse de li a. Lè sa l ap gen tan, l p ap gen presyon pou l prepare yon show digne de ce nom, epi pou l di nou men sa k Zafèm nan. Jodi a, Zafèm anonse nou sa l pral ye. Li anonse nou men kisa k lan tèt li. Men nou gen dwa atann nou a yon Zafèm ki pi pèfòman ke sa nou jwenn jodi a, malgre tout flè n ap voye pou li a. Donk Zafèm gen tan kounye a la pou Zafèm rantre, pou nèg yo regade show yo, pou yo gade feblès yo, pou yo tande kritik, pou yo tande opinyon moun, epi lè y ap reparèt pou yo parèt pi byen. E de sa k pase Zafèm nan, si Klass ap fè yon lòt live, Klass ap gade erè yo pou l korije l pou l fè yon meyè, Nu Look ap gade kisa pou l korije pou l fè yon erè, paske se konsa bagay la ye. Se yon eksperyans nouvèl ke l ye, sa n ap fè sou entènèt la, li pa ka pafè, se nòmal ke l gen enpèfeksyon. Se yon eksperyans nouvèl ke l ye. Men dan lansanm, se yon eksperyans ki pozitiv, paske gen anpil pwogrè ke n ap fè lan mache mizikal la. Mesye, kèlkeswa sa n ka repwoche djaz yo, ann rekonèt ke tout pakè pou ke yo ofri nou yon spektak, dè spektak ki akseptab. Mwen menm mwen sot fè 2 jou la m ap monte lan repetisyon Roody Roodboy. Lè m gade enèji k ap depanse, lè m gade kòb k ap depanse. Roody Roodboy gon show ki daprè mwen menm k ap koute l omwen 20 a 25 mil dola vèt pou sa m wè misye ap fè la, pou kantite dansè m wè ki misye genyen, kantite moun misye ap bay manje chak jou lan repetisyon. Espas ke l lwe pou l fè repetisyon, gaz dèlko k ap pase, e limyè. Show sa yo koute anpil kòb. Lè nou wè nèg yo ap fè show sa yo, ann pa chèche negativite sèlman pou nou detwi yo, ann nou ankouraje l, paske se yon gran pa mizik ayisyèn nan ap fè. Mizik ayisyèn nan ap soti, si w vle, anba fènwa a, kote yon bann nèg lan fènwa ou pa wè yo, pou li antre lan yon dimansyon de spektak. Et nous avions besoin de ça. Et nous avions besoin de ça. Ann nou ansanse tout nèg ki la. Louk fè fo pa, ke Klass fè fo pa, ke Zenglen fè fo pa. Sa vle di mwen menm mwen gen anpil antouzyas a tout fè live. Menm djaz ki pa konpa. Ok? M ap tann avèk anpil enpasyans sa Système Band pral remèt le 25 jiyè. M ap tann avèk anpil enpasyans sa Zenglen pral remèt. E m ba w garanti, ou wè aprè espektak Zafèm nan, anpil nèg ap konprann nesesite pou yo jwe mizik nan espektak yo. Gon seri de djaz ki de ti blofè k ap ranse, blage, sesi, sela, ki p ap jwe mizik vre, yo pral kòmanse santi yo enkonfòtab. E se nan sans sa m panse ke Zafèm voye yon bon siyal. E m panse Zafèm ouvri je nou tou. Li ouvri je nou tou sou sa k rele mizik. Magnum Band zòt ouvri je nou tou. Ann antann nou, pèfòmans mizik la, san m pa fè konparezon, nou pa wè anpil konsa. Nivo de pèfòmans mizikal ke nou sot wè la. Donk, mwen menm, comme je vous l'ai dit, sur une échelle de 1 à 100, mwen kapab di ke m satisfè a 60 pousan. E rezon k fè m pa satisfè yo, mwen sot di yo deja, se de bagay ki te fasilman evite. Ou wè si nèg sa yo lan nivo fon cho pre-anrejistre, kote yo repete l, ke yo ba nou yon bagay ki pa gen anyen pou n di ankò, nou t ap gen yon cho ekstraòdinè aswè a. Sa vle di ke tout sware a, li rezilte sitou de afè live la. E kwè m si w vle, kèlkeswa cho ki fèt live la, n ap jwenn ti pawòl ki pa fè n plezi. Tankou jodi a la, nou wè yon nèg monte pale a Reginald, nou wè kòmsi de sèn Reginald k ap bwè yon boutèy dlo, nou wè Reginald k ap pale nan zòrèy a Dener. Ça ne se fait pas nan yon cho televize. Nou wè kòmsi m ta di w nèg yo di y ap pran yon brek, nèg yo mete yon ekran nwa devan w, ke w pa wè anyen, ekran nwa a fè nenpòt 7 a 10 minit ou chita w ap tann kilè nèg yo ap tounen. Bagay sa yo, yo pa standa. Se pi gwo malèz mwen avèk sware a. Men an deyò de sa, m kapab di ke m soti avèk anpil satisfaksyon. Mwen wè de bon gitaris k ap jwe. Mwen wè jwe. Mwen wè yon ban dèyè ki solid. Mwen wè yon basis ki, pèsonèlman, enpresyone m enòmeman. Mwen wè yon kibòdis ki, a mon avi, gen ti travay pou l fè, pou l rive lan dimansyon lòt mizisyen k ap jwe avè l yo. Men natirèlman, se premyè sòti djaz la, m pa ka jije l apati de premyè prestasyon sa. M ap tann toujou pou m wè si kibòdis sa li lan dimansyon ke l ta dwe ye a parapò a chwa mizikal ke djaz sa fè, parapò a filozofi ke djaz sa chwazi pou l adopte. E koral la, m pa trè satisfè de koral la, pou èt onèt. Li pa t movè, kontrèman a yon nèg, yon zanmi ki sot ap di ke koral la ap detone. Fò w konn sa w ap di a. Fò w konn sa w ap di a. Fò w konn sa. Detone, sa vle di ke w pa sou ton an. Detone, sa vle di ke ou sou yon ton ki diferan. Pa t gen koral ki t ap detone. Te gon koral ke amoni yo pa t byen fèt a sèten nivo. Pa kont, lan sware sa a, gen de kote ki gen de pasaj lan amonizasyon vwa yo ki bon, notamman lan Koupe Dlo a. Lè Reginald ap fè lead la, Dener ap fè yon dezyèm avèk yon vwa tenò, pasaj sa te trè bon. Gen plizyè pasaj ki te enteresan o nivo koral. Men se sitou Dener k ap fè travay la. Avèk Yayam sou tanbou a tou, k ap fè yon dezyèm vwa ki ase enteresan. Donk koral la, de lòt moun ki te la espesyalman pou koral la, pa soti enpresyone pa yo. Men se pa detone yo t ap detone. Yo just ap chante dwat. Lè w gen yon djaz ki gen Reginald k ap chante, ki gen Dener k ap chante, ki gen Yayam ki gen yon mikwo devan bouch li, si w ajoute 3 vwa ladan l, yo gen yon travay yo vin fè. E se pa sèl Zafèm ki fè erè sa a. Gen trè pe de sware live ki fèt sou entènèt la kote ke trè pe. Trè pe. Sa ou pral jwenn yo lan lòt tandans yo. Sware Rutshelle la, Rutshelle te gon koral serye avèk li. Sware BIC a, BIC te gon koral serye avèk li. Ok? Sware Fantom nan, Fantom te gon koral serye avèk li. W ap wè lan lòt tandans ki pa konpa yo, koral yo pi fò, byen chita. Men ke se Klass, ke se Nu Look, ke se Ekip, pa gen on djaz, ke se Magnum tou, pa gen on djaz ki jwe la, lan Konpa Dirèk, ki vini avèk de koral ki pèfòman, ke w konprann poukisa yo la. Se te de menm pou Zafèm jodi a la, m pa wè poukisa te gen 3 lòt moun k ap chante, pandan ke m pa janm santi yon prezans soutni de moun yo. Donk, èske se pwoblèm sonorizasyon, je ne sais pas. Èske m pa kwè. Paske pèsonèlman, lè liy koral la, menm lè w ap tande mizik k ap jwe a la, koral la chante dwat, kon amonize. Donk, pa gen itilite pou gon koral ki gen 6 moun ladan l pou l pa amonize. Men de la a dire ke y ap detounen, c'est une autre histoire. Macarien Césaire. E ti Jonas. Ole. Zanmi ki di li panse dezyèm koral Klass la te bon, te an amoni, pa ditou. Pa ditou, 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 ditou. Ni Klass ni Nu Look kote koral la, c'était vraiment du n'importe quoi. Ni Klass ni Nu Look. Voye flè pou pèsòn ki pa merite flè yo. Si w di m dezyèm playing Klass la te ekstrawòdinè, m ap di w wi. M ap di w wi. Sa pa gen dout lan sa. Dezyèm sware Klass la, sur le plan musical, se te yon bagay de wo nivo. Men si w ap pale m de koral, m sot di w li la. Pa gen yon djaz konpa ki fè yon spektak avèk yon koral ki t ap fè djòb li jan pou l fè l. E Zafèm pa fè esepsyon a la règ. E men pa kont, nan lòt sware yo, m ap repete l ankò yon fwa, gen yon zanmi ki siyale m Darline Desca, Darline te gen yon bon koral dèyè l, e se pa pa aza. E se menm jan m kapab di nou tou, atann nou a sa m ap di nou an, m antisipe m di nou l deja, demen ou mèt branche, Roody Roodboy ap gen yon koral serye avèk li. M wè repetisyon yo, yo mete aksan sou sa. Bagay la se aksan pou met sou li wi. Konpa, se kounye an konpa kòmanse ap antre lan lojik ap mete moun fè koral. Depi la nuit des temps n pa janm twò fò lan sa, lan domèn konpa dirèk la. Gen de djaz ki te fò lan sa, pa egzanp Tabou Combo te toujou gen bon koral. Men Skah-Shah pa t janm gen bon koral. Frè Deja, èske w konprann? Scorpio pa t janm gen bon koral. Donk, lè nou rive lan nasyon, kòmsi m ta di w, e Zenglen Gary Didier Prince la pa t gen koral. Papash te gen yon koral apwoksimatif. E Dizay, menm gagòt nan afè koral. Djaz ki te bon lan koral vre, ou te gen Carimi. Carimi te gen yon trètman menm pou koral li yo. Epi pli prè de nou, Harmonik te gen bon koral li, byen ke lan dènye live yo m twouve koral Harmonik yo pa t lan dimansyon ke yo abitye ye a. Men se de djaz kòmsi ki trete aspè sa a. Men Nu Look. Kounye a la yo kòmanse ap pran men yo, lè yo antre yo pran de twa chantez vin chante avèk yo, men ase souvan yo pran de blofè tou, yo fè nan ti zanmi, donk ki fè gon dimansyon ke l pa gen. Donk, ni Klass, ni Nu Look lan live yo, koral yo pa t ekstwòdinè ditou, o menm tit ke koral Zafèm aswè a pa t ekstwòdinè ditou, ditou, ditou. Alò la, pa ditou, si gon feblès pou sware sa tou, m panse ke nou kapab konsantre nou sou koral la efektivman, ki pa t ekstwòdinè. Men, se pa detone yo t ap detone. Ann pa jwe avèk mo yo. E m pa kwè DP te gen bon koral nan live. E fanatik DP m ye. E ase souvan m ap jwe live DP la. E koral yo te nwizib, mon frè. Si w remonte nan DP Hervé Bléus la, l te pi akseptab. Ti Manno tonbe nan lawoz. E les choses comme elles sont. Yo san rive, vini lè studio pou li pran plezi. Lè mizik mare, misye remake ke l ap pran bare. Gen yon zanmi ki mande m èske m pa wè Dener avèk Makayòs twò sanble. Bon, wi, se, m pa panse yo sanble, se de menm tip de gitaris yo, dans une certaine mesure, se de solis. Men youn pa deranje lòt paske yo reyisi fè travay pou yo fè a. Sa vle di ke lè Dener ap soti, Makayòs ap fè soutyen an. Lè Makayòs ap soti, Dener ap fè soutyen. Donk a okenn moman de la durée, m pa gen sansasyon ke youn anmède lòt. Sensèman, m pa gen sansasyon sa. Mache ranje kò pou mete tout bagay yo nan plas yo. Chante! E wi, gon zanmi ki fè m rapèl la, il a raison. E lòt fè ensolit nan sware sa, se André Fouad ki vin ap, kòm powèt, kòm yon dizè, sitou nan ka sa, ki vin ap deklame des textes ki te trè bon, de bons textes. Epi te gen, kòman il s'appelle déjà? E nèg ke m renmen anpil, wi, ki vin fè yon antre sou Koupe Dlo a tou. E ki te trè bon, ki te trè bon. Men la ankò, li te enpwovize. La, li te un peu enpwovize. Paske w santi ke gon kote misye vin twò long. E Reginald pratikman koupe misye nan tèks li a, pratikman koupe misye. Donk misye soti sur la pointe des pieds. E m panse ke sa pa t trè elegan jan l te fèt la. Men pour les besoins de la cause, petèt ke Reginald te oblije antre sou li lè sa a. Paske efektivman, misye te vin yon ti jan pèdi nan tèks la. Li vin ap di twòp bagay, li vin yon ti jan pèdi. Donk, men endepandamman de sa, se te ase patikilye ke pandan djaz la ap jwe konpa, epi ke w gen de nèg k ap, se yon ki tradui kanmenm, une fois de plus, yon sousi de fè yon spektak ki te gen yon sètèn diferans. Se sa, Paul El Sadat, Paul El. Donk nou dakò avè m lè m di nou ke kibòdis la pase akote mizik sa. Alò li pase totalman akote, misye se yon solo. Bon, lè w ap monte sou solo, ann Sito Mèsye fè granmoun sou ou, fò w met granmoun sou ou. Ye a, se pa yon mizik ki fasil. E se pa yon mizik ki fasil, dayè gen yon pasaj nan mizik sa ki gen yon solo e twonpèt e saksofòn e anpil repetisyon. Donk, si gen yon mizik m panse petèt ke nèg yo pa t oblije jwe nan sware a, se mizik sa m panse fò yo ta repase men sou li. Gon zanmi ki di ke Carimi te gen yon koral ki te anrejistre sou kibòd la. E bon, sa pwouve sousi ke yo te genyen, antouka pou koral la. Se vre ke Carimi konn ranfòse koral la avèk kibòd la, men nèg yo toujou ap chante paralèlman. E lè w pran Carimi, Carimi se ke se Richard, ke se Carlo, ke se Michael, se te 3 chantè, se 3 bon chantè tou. Donk, se pa 3 gran chantè non, gon sèl gran chantè ladan yo. Men se te 3 bon chantè. Donk, se un peu normal ke koral Carimi an te osi byen armonize e nèg yo te gen sousi sa ki fè yo ranfòse avèk efektivman osi pwen sou koral yo e pafwa nan kibòd la. Alèz. Olé. Olé di sa de lach. DJ Konpa pase. Mèsi pou presizyon, Pipo. Mèsi. E n ap tande gita k ap jwe la. Se yon solo gita ki ekstrèmeman, ekstrèmeman difisil. Fò w gen dwèt, fò w gen dwate, fò w gen rapidite. Se youn lan solo Eddy Roulé ki pi gitaris ap di w sa. Nèg yo ap reyalize li avèk anpil jistès, anpil presizyon, anpil fidelite. Franchman pa wè itilite koral la lan live sa, sensèman. Li klè ke nèg yo ap jwe, li klè ke ban dèyè ap jwe byen, men nèg yo fè menm erè a. Nèg yo abòde sware a tankou yon bal, mwen menm m ap ret kwè ke se yon erè li ye. Mizik yo twò long, mizik yo twò long. Sa vle di ke show a, sa vle di ke lè w chita devan televizyon w ap gade, bon, w renmen djaz la, w renmen gade l, men gon kote l lasan. E lè yon mizik twò long, lè yon show televize, si w ap danse l se yon pis de dans avèk yon moun, li ka trè agreyab, men lè w ap gade menm mizik la k ap dire prèske 14 minit, 15 minit, lan yon konsèp de show televize, li franchman de two. Pa egzanp, yo sa, se yon mizik ki sou albòm Touche, ki dire deja apeprè 7 ou 8 minit. Sifizan, kòmsi m ta di w, pou tout mizisyen yo eksprime yo. Donk, e vin gen yon ti kote eksesif lan repriz sa, e ki vin kreye yon sètèn lasitid. M panse ke fò nèg yo fè jan Magnum, paske lan sans sa, m panse Magnum bay yon leson. E se sa k fè Magnum jwe otan de mizik lan mwens ke 2 zèdtan. E non sèlman nèg yo pa t gen twou vid, e mizik yo kole youn dèyè lòt. E Zafèm eseye fè menm bagay la. Men mizik Magnum yo, si w al gade live yo, se de mizik ki rarman depase 6 minit. Rarman 6 minit. Sa vle di ke nèg yo jwe l nan fòma albòm nan. Donk, lè w ap fè yon show televize, m panse se konsa pou w apwoche l. E gen yon kote ou gen lenpresyon ke nèg yo panse se yon bal y ap vin yon ti jan twò long e li vin gen yon sètèn lasitid ladan l. N'était-ce la dextérité de ces musiciens, l'adresse, le savoir-faire de E li te ka trè anmèdan pou anpil moun. Kenbe l konsa. Ou wè la, ou sot la cheri a. Cheri a plede di Reginald, fò w mennen m danse. Ou wè l? M pa janm sou sa, wè l. M potko janm sou sa, wè l. Cheri a di, fò w mennen m danse zafè m. Lè sa a, Evens pa t gon boul dan. Yeah. Epi lè m resi mennen w danse a, wè l. Lè m di w fò w kole pou w rale kò w. Nou pral fè l ankò. M fin mennen w danse, pa vre? Donk, nou wè pati sa yo, se de pati kòmsi m ta di w yon bal ki te ekstrèmeman agreyab, men lan yon show televize, jan m di w li a, a la rigueur, li lasan. Donk, je pense avoir fait le tour. Si m ap rezime sa m sot di a, se te yon trè bon tès ke nèg yo pase. E nèg yo montre klèman sa ki lan tèt yo, an tèm de filozofi. Ou deja wè ki pwojè djaz la. Ou deja wè pwofil djaz la sur le plan musical. E nèg yo rete egal a yo menm o nivo de savwa fè yo. Dener pwouve l se yon gwo gitaris. E se te yon sipriz pou tout moun Makarios. E yo pa t anonse li. Lè nou wè Makarios sou sèn nan, nou wè se yon bagay de grand pèsòn k ap jere. Paske Séide, Makarios Césaire, se pratikman, e se prèske ce qui se fait de mieux. Li evidan ke de nèg sa yo kontre ansanm pou chita sa nou rele groove jazz la, paske efektivman se de gitaris ki apeprè gen menm filozofi de jeu, sa vle di ke pral gen yon travay ki pou fèt paske akonpayman an pral chita lan men nèg k ap jwe dezyèm gita a. Donk li pral enpòtan ke gon travay ki fèt an se sans. M pa di m pa santi travay la aswè a non, men m panse ke l ka mye toujou an tèm de groove, an tèm de ren. Ok. E li evidan ke djaz sa chaje bon mizisyen. E jan nou di l la, se ke basis la, pou mwen menm ekstwòdinè. E pè gita a, n'en parlons pas, pè chantè a, n'en parlons pas, e ban dèyè a bon. Donk s on djaz ki ba w kat de vizit li, li di w men sa l vin fè. S on spektak o nivo teknik, menm lè se pa domèn d'expertise mwen, se pou sa m di l kanmenm sou tout rezèv, men pa rapò a sa m abitye wè, m panse ke sur le plan technique, il y a eu beaucoup d'imperfections dans ce spectacle et à un moment de la durée te gen kèlke pwoblèm d'éclairage. Se yon spektak ki te gen ase souvan des improvisations ladan l, ou santi de bagay ki pa t repete, de bagay ki pa t planifye, bon, ki te planifye men ki petèt pa t repete. C'est le cas de l'intervention de Paul El Sadat, ou santi ke se pa yon bagay ki te gen yon minutaj sou li jiskaske yo oblije entèwonp misye pandan ke misye potko fini di a. Donk, sa boiteux lè w ap gade spektak la. Il y a eu des imperfections de atis k ap bwè dlo sou sèn nan, jan de bagay sa yo, ki yon ti jan inadmisib lan yon konsèp de show télévisé ki sou YouTube ke le monde entier sipoze ka gade. Li montre yon sèten amateurisme ladan l ki inakseptab lan nivo sa. Donk, jan m di li a, mwen menm si m t ap bay nòt, m t ap di mwen menm ke m bay nèg yo 60, 60 sou 100, e esansyèlman pou aspè mizikal kesyon an. Kote teni, m panse Reginald antre avèk yon teni de sèn ki te ase enteresan, idèm pou Dener, e m twouve ke se domaj ke si nèg yo te jan yo ye a, ke tout lòt mizisyen yo te kòmsi de rien n'était, ti bout mayo sou yo. Donk sa m twouve tou ke se yon enpè ke l ye, si w ap fè yon spektak. Se pa ka de moun sèlman ki gen des tenues de scène, epi tout rès moun yo abiye tankou yo ta pral lekòl, yo ta pral nan makèt, yo ta pral nan bagay, ti mayo sou yo, ti chemiz yo sou yo. Yo pa gen tenue de scène, kòmsi se de megastar yo sèlman ki gen aksè, si w vle, a tenue de scène nan. Mwen twouve ke se petèt pa une bonne approche sur le plan visuel. Fò tout ansanm lan atreyan, fò tout ansanm lan spektakilè, paske otomatikman gen kamera k ap filme w, ou antre nan dimansyon spektak la. Donk, pou mwen menm, sa se petèt yon fos nòt. Mwen di ankò yon fwa ke mwen menm mwen gon pwoblèm avèk mizik ki ouvri show a, k on ti jan pa an rapò a tematik ke nèg yo t ap vann nan. E anpil imaj, y ap montre w Sitadèl, y ap montre w jan de bagay sa yo, y ap montre w Sans Souci, y ap montre w tout foto sa yo lan fon an, epi yon chantè ouvri avèk Le Lac Majeur, li t on ti jan hors contexte, m kapab di. Donc, au milieu de cela, je peux dire que j'ai été très satisfait, très, très satisfait par la performance de cette formation musicale qui, à mon avis, annonce les couleurs. Donk, m te vle, kòmsi m ta di w, depi aswè a pou m te reyaji, pou m pa oblije, se lendi m ap retounen sou sa, byen ke lendi m ap fè yon ti repase sou li, paske abitye live sa yo, anpil nan yo pa la. Donk lendi m ka fè yon ti bwose l ankò, men je pense avoir dit l'essentiel. Men lendi m ka gen plis pou m di, paske se evidan ke samdi a dimanch m pral regade l ankò pou m byen metrize l. La se de reyaksyon pratikman a cho e ki kapab gen de twa ti flay ladan yo. Donk m pral regade li demen, m pral regade li dimanch. Je pense que ça vaut la peine. Epi se sur ke lendi m ap fè yon ti pale sou sa ankò. Donk, m di tout bagay wi la. M di tout bagay la. M pa abitye monte ta konsa, men m te vle aswè mwen gentan lage bagay la pou mwen kanalize nou lan bòn direksyon, pou n pa al tonbe lan pyèj voye monte, moun k ap pale nenpòt kòman, jan de bagay sa yo. Men ann pa tonbe lan efori pou n di ke se te yon gwo, gwo bout tonton cho. Ann antann nou klèman, sur le plan spectacle, nous avons vu mieux que ça. De confinement an, nou wè de pi bèl sèn ke sa, men m ap konsede nou ke nou wè trè peu de performance musicale ki lan nivo sa nou t ap gade aswè a. En termes de performance musicale, ça a été une grande prestation de Zafem ki pwouve deja ke l s on bon djaz. On gwo djaz non, li s on bon djaz. Gwo djaz la se tan ki bay li, se fanatik ki bay li, se militans ki bay li, se repitasyon ki bay li. Donk on djaz pa ka fè grann premyè li pou w gentan ap di l s on klasik, li s on gwo djaz, di kalite gwo pawòl sa yo la. Pou le prezan moman, nou wè nèg yo pati pou yo gon bon djaz, pou yo gon bèl djaz. Èske l pral gwo djaz? Sa se l'avenir ki pral deside si yo pral yon gwo djaz. Sa se jan yo pral jere l ki pral deside si yo pral yon gwo djaz. Men pou le prezan moman, ann di ke nèg yo fè nou gen espwa, nou wè konpa dirèk la gen moun ki panse pou li, nou wè konpa dirèk la gen mizisyen ki kwè lan konpa dirèk la toujou e ki deside pou yo fè de fòmasyon mizikal kote y ap jwe bon konpa dirèk lan mòd Tabou Combo, lan mòd Frè Dejean, lan mòd DP Express, e sa nou fè plezi, paske nous avons besoin ke mòd nou bezwen sa, mizik ayisyèn nan bezwen sa, e se yon bagay ki ekstrèmeman ijan pou ke nou ankouraje tip de inisyativ sa yo, tip de djaz ki chwazi pou jwe modèl konpa sa yo. Donk, n ap remèsye de twa moun ki monte sou live la, n ap remèsye Cadet ki te monte sou live la. E tout zanmi sa yo, m pa pral site non, Clair de Lune ki t ap pale anpil anba live la. E n ap remèsye tout moun, e Michel Jean Gilles, mèsi brother, mèsi brother. E Pipo, mèsi. Donk, e nou raple ke, e m trè kirye pou m wè design nan tou. M trè kirye. Nou konnen lan blag konsa, design se youn nan pi bèl djaz ke konpa dirèk pèdi. M klè sou sa. E lè m di sa, gen de nèg ki te lan design, sa pa fè yo plezi. Men pa gen yon nèg ki te lan design ki al fè lòt djaz, ki gen yon djaz k ap jwe konpa pi byen ke jan design t ap jwe l la. Ou wè sa m di a? Se yon gwo deklarasyon li ye. E design la se te yon gwo bout tonton djaz nan afè konpa. Donk, design ap fè live li demen. E èske nou pral jwenn yon design ki lan dimansyon ke l te ye e lan ren ane 90 yo? E onètman m gen ti rezèv, paske m panse kon le veuille ou non Arly te gon koulè l te bay l design e sou kibòd la. Veuille ou non Gazzman te yon eleman detèminan lan design. Donk, m pral gade kisa nèg yo pral bay 100 moun sa yo ki a mon avis te detèminan lan koulè design te genyen sur le plan. E dayè, se Arly konpoze youn ou de ou twa mizik ki te fè siksè Design. Donk, sa va donner. Men nou konnen ke Design ap parèt demen avèk yon kokennchenn chantè, yon kokennchenn chantè. Paske Elo a, lè n ap pale de konpa dirèk, Elo se youn nan pi bèl chantè konpa. Donk, m trè enpasyan pou m wè Design demen swa. E o menm tit ke m trè enpasyan pou m wè Roody Roodboy la dimanch. E m ap di nou ke Roody Roodboy la, pa atann nou, nou pral wè Roody Roodboy nan yon fòma bagay hip hop. E Roody Roodboy ap jwe avèk yon full band, menm van, menm seksyon kwiv li genyen. E lan, li gen yon pati lan repètwa a ki konsakre esansyèlman a konpa. Donk nou pral wè yon Roody Roodboy lan yon lòt fòma, se pa avèk DJ Rogers kòm DJ. Nou pral wè l avèk yon full band dèyè l ki gen van, 2 gita, tout bagay, yon band konpa, nòmal. Donk, on va voir. M di w li a, m tande youn ou de, m pa di enpresyone m, men ki etone m. Ki etone m, pito m di konsa. Ki etone m, m pa tande l ase pou m di l enpresyone m. Men m gade sa y ap prepare an tèm de spektak, an tèm de dans. M panse ke show Roody Roodboy dimanch la ta sipoze yon gwo show. M ta sijere nou e kite sa n ap pral bay dimanch sa. Je pense que on devrait s'attendre à quelque chose d'intéressant pour le show de Roody. Love la demen. Ann wè si n pa kite okenn djaz fè anba 10 000 moun. Ann wè si n te ka fè tout djaz fè 20 000 moun, 25 000 moun, 30 000 moun, pou n pa dekouraje yo. Sa ap fè yon live, epi l wè l pa gen 5 000 moun, li dekourajan, li ka tou kraze pwojè a. Ann pa kite sa rive. Ann nou ankouraje tout djaz. Si yo pa bon, n ap met gason sou nou pou n di yo pa bon, men avan yo fè l, ann nou ankouraje yo, ann nou sipòte yo. Donk, m panse ke mwen di tout bagay wi la. M ap mande nou avan n ale, e sipòte paj Pipo Sen Lwi yo, e sipòte paj Altènativ Plis la sou YouTube, tande non an, Altènativ Plis. Sa se paj ke Pipo Sen Lwi fè sou YouTube k ap pale anpil de mizik ayisyèn, de sa k ap pase nan mizik ayisyèn nan, se yon miltimedya. Paj sa ye. Altènativ Plis, ALTERNATIVE, Altènativ Plis. Swiv li sou YouTube e n ap jwenn li sou Facebook tou. Tou, gen anpil bagay ki konsène mizik ayisyèn nan, anpil emisyon edikativ, anpil dokimantè sou istwa mizik ayisyèn nan ki pral disponib sou diferan platfòm sa yo. Mèsi tout moun te kontan avèk nou, mèsi pou ti tan ke nou akòde mwen. Mwen swete ke nou soti avèk yon ti limyè e pa rapò avèk pèfòmans Zafèm nan. M panse ke mwen soulve kèk pwen ki itil e ki eklere nou sou sa k sot pase aswè a. Donk konpliman a Cangé, konpliman a Dener Ceïde, konpliman a Marc-Henriot Césaire, konpliman a tout mizisyen ki fè pati de ce nouveau projet qui a besoin d'être encouragé par tout le monde, qui porte le nom de Zafèm. Kenbe la pa lage Ayisyen, ke Bondye beni Ayiti. M swete ke nou te pase yon bon moman avèk mwen. Mwen menm, kòm dabitid, m te gen anpil plezi pou m te avèk nou. Bonswa tout moun.